Èske w resevwa mwen lakay ou oubyen kote w chwazi resevwa mwen an pou yon lòt epizòd Madi Temwanyaj. Kisa ou konnen de bon samariten? Ben, yon bon samariten se yon moun ki gen bon kè pou l ede. Ede nan ki sans? Ede moun nan sans ke li bezwen l lan. Nou konnen istwa bon samariten an ke Jezi Kris te pataje avèk nou nan Lik 10, vèsè 25 a 37. Nan listwa sa a, nou te jwenn yon bon, nou te wè jan bon samariten an pa t sèlman vle ede moun nan, men li te peye pou tout bagay ke moun nan te bezwen an. Anpil lè fwa nou panse ke bon samariten vle di jis sèlman ede moun nan, priye pou moun nan, ba moun nan yon konsèy. Men si nan moman an se pa sa moun nan bezwen, èske w ap toujou yon bon samariten? Youn nan bagay ke nou konstate nan sosyete nou an, moun yo souvan panse bon samariten an gen volonte ede a sèlman. Moun yo toujou panse ke bon samariten an vle di volonte ede a sèlman. E se nan lojik sa a, yon seri moun pran timoun lakay yo, ba yo moso manje, fè yo bourike. Bon Samariten an pa t sèlman gen volonte, men li te gen mwayen pou li ede moun nan. Li te non sèlman mennen viktim nan lopital, e li te kite yon pòt louvri pou si yo ta depanse anplis, pou yo fè l konnen epi l ap pran swen sa. Gen volonte pran timoun nan met lakay ou a se vre se bon, men sa pa dwe rete la. Èske w pran, èske w prepare w pou pran swen timoun sa menm jan w ap pran swen pwòp pitit ki sot nan zantray ou? Sa nou ka wè ke anplis de volonte bon samariten an, li te genyen mwayen. Bondye ba w volonte an, li di w oke, m ba w volonte pou fè tèl bagay ede tèl moun, men èske w ap mete mwayen ou pou acheve pwosesis bon samariten an? An gwo, si Bondye ba ou yon dezi pou ede yon moun, se vre, moun nan ka bezwen lapriyè, konsa tou, lapriyè ap toujou byenvini, konsèy ap toujou byenvini, men dèfwa, ka se pa sa moun nan bezwen, ka se kòb li bezwen nan moman an, ka se lòt èd li bezwen nan moman an. Kidonk, si ou vle bon samariten, ou vle ede moun nan, avan tou mande Bondye nan ki sans ou dwe ede moun nan. Si se yon konsèy, ok. Si se yon lapriyè moun nan bezwen lapriyè, ok. Men nan moman an, si w wè sa moun nan bezwen an, pa di entèl m ap priye pou ou, m ap konseye ou. Ede li jan ke Bondye mete sou kè w pou ou ede l la. E sa k fè m ta renmen ou, ke Bondye pèmèt ou yon bon samariten, e ke tout sa w ap fè a, ou pa fè l pou moun wè, men ou fè l pou glwa Bondye e ke ou fè l byen. Bondye beni w. Temwanyaj m ap pataje jodi a, li pa, amen, li pa yon temwanyaj, li plis yon remèsiman, li plis yon remèsiman. Se remèsiman avèk tout bon samariten ke Bondye met nan vi m yo, kòmanse sou Dada, pase pran rès yo. Youn nan bon samariten ke Bondye met nan vi m, ki, m ka di yon bon samariten ke Bondye met nan vi m, se ti frè mwen Olivier. Nou travay nan aswè, nou tou de travay nan aswè. Dèfwa nan aswè mwen al travay, swa m bliye bous mwen, oubyen nan fè prese pa vle anreta, oubyen fin anreta, m pa al avèk swa yon snack, oubyen yon bonbon, oubyen yon bagay kèlkonk. Kidonk dabitid lè m konn rive nan zòn 1è di maten yo, m konn ap grangou mòde mwen. So, m konn ekri li because li fin travay zòn 2, 3 zè di maten. So, m konn ekri li lè l ap antre lakay, m di ok, m konnen w ap antre a tèl lè, pote, si w ka pase pote si, si pou mwen. Li pa janm fache, li pa janm di ok, m pa pase m lòd, big m pa pase l lòd tou, li pa janm di konsa, ou pa t ka fè si. Li pa janm kòmsi reponn yon fason ki pou ta di m ok, m pa ret avè w, so and so. Li toujou, avèk tout jantiyès li, avèk tout sajès li, toujou di m ok, m ap pote tèl bagay, tèl bagay pou ou. E l toujou tyen aske li pote sa mwen renmen an, e sa l konnen ke m ka manje nan moman an. Kidonk, se jis yon fason pou m di ke li mèsi, and se yon fason pou m di li mwen apresye sa, e ensi avèk tout lòt moun ki ede mwen nan yon fason kèlkonk, kit se yon konsèy, kit se lajan, whatever sa ke l ta ye a. Mwen remèsye nou pou sa e ke Bondye fè nou ede moun plis, e ke Bondye fè tout sa ke nou fè a, li rapòte nou plis, li pa sèlman fè l, e ke nou kontinye fè l tou avèk kè, e nou kontinye bay Bondye glwa nan sa n ap fè a. Rete pou jwèt la. Byenvini nan lòt emisyon, yon lòt pati jwèt la ankò. Nou konnen kòman sa ye deja. Sijè a se onèt avè m oubyen onèt avèk tèt ou. W ap chwazi youn nan pati sa yo, w ap chwazi yon grenn vèsè oubyen w chwazi yon nòt. Sa w chwazi a, ou di kisa Bondye fè w santi sou kè ou pou w di li, ou gade li. Si se yon vèsè ke ou jwenn, ou eksplike, ou gade kisa vèsè a vle di pou ou, ou ekri li nan kòmantè a. Si se yon fraz ke ou jwenn, tankou jan mwen gen anpil kouraj, ou jis mete non, ou di Widlène gen anpil kouraj, oubyen si w ap ajoute sa Bondye fè w santi sou kè ou pou di, ou di li. Si w jwenn yon fraz ki di mwen renmen ou, konnen mwen renmen ou anpil. Kèlkeswa sa ke ou jwenn nan, jis asire ou ke ou eksplike kisa Sentespri santi sou kè ou pou di nan kòmantè a. Pa bliye ajoute non ou, pa bliye di nou kote ke ou branche nou, nan ki peyi, nan ki zòn. E si ou jwenn ou beni, w ap mete non ou, ou beni, ou beni, ou beni, ou beni. Si w jwenn ou se yon lidè, w ap di Widlène se yon lidè, oubyen kisa Bondye fè w santi pou di a. Si w jwenn yon kesyon ankò, ou jis reponn kesyon an, si w pa ka reponn kesyon an, kèlkeswa sa ke ou jwenn nan, ou jis reponn li. Pa bliye, bi a se onèt avèk tèt ou oubyen onèt avèk nou. Ou ka jis reponn kesyon an pou ou menm, oubyen konsa tou ou ka jis reponn kesyon an nan kòmantè a. Pa bliye di nou ki kote ou branche, pa bliye pran swen tèt ou epi sonje pou w pataje li, pataje li epi abone avèk paj la. Mèsi ankò, Bondye beni w.